Byenvini nan Sòkòy. Jodi a nou pral pale de atizay. Atizay se mo an kreyòl ki t ap ba w art an fransè, ART. Donk, nou pral wè kisa atizay la ye, nou pral pale de atizay ann Ayiti, epi nou pral pale de èske l posib pou kapab viv de atizay ann Ayiti. Mwen menm m pa atis, donk nou pral pale de sa avèk Greffe Daly Cola. Donk anvan nou kòmanse, n ap mande Daly pou l kapab fè yon ti prezante l, di nou kisa l fè, nan ki domèn l ap evolye nan art la, elatriye. Bonswa. Za. Kòman ou ye? M byen, mèsi, ou menm? Ankò mwen anfòm. E bon, mèsi paske ou envite m maten an, e se yon plezi pou mwen. Alò, mwen rele Greffe Daly Cola, jan w sot di l lan, mwen gen 25 an. Mwen se Kapwa, m ap viv Okap tou. M ap evolye nan atizay la, nan patikilyèman nan kouti ansanm avèk atizana. Ok. Alò, pou m reponn pi klè avèk kesyon lan, se sèlman sa yo ke mwen fè. Donk, an grann pati, mwen viv de kouti la ansanm avèk atizana a. Ok. Jiska, bon, depi 2019 jiska kounye a. Ok. Se de sa ke mwen viv. Wi, donk, sa ka rive ke anpil nan nou te tande non an deja, ke non an di nou yon bagay, se pa rapò a yon konkou ke Daly te patisipe ladan l nan peryòd kanaval la, ki se te Fashion Naval ke Prestige t ap òganize. M kwè ou te, bon, m pa, e pa m kwè non, ou se premye ganyan nan konkou a. Donk, anvan nou kòmanse antre pi fon nan epizòd la, m ta renmen w fè yon ti pale nou de kòman eksperyans la te ye pou ou, fè yon ti pale nou de rad la, sa ki te enspire w li, etsetera. Bon, dabò, fò m di w ke se yon eksperyans ki te vrèman stresan, paske se te yon premyè fwa pou mwen. Ok. M potko janm patisipe nan okenn konkou ditou. Se sa k fè pou m te enskri, m te yon ti jan ezite. M te vin oblije mande konsèy a pwòch mwen, èske m ka patisipe, tou sa. Atravè repons ke m te jwenn, m di, bon, m ap lanse m, sa fè m te enskri a la dènyè minit, 3 jou avan fen enskripsyon an. Non, li pa fin a la dènyè minit. Bon, wi, paske m pa te, si m te pran yon desizyon byen bonè, m panse m t ap gentan enskri depi. Oh, ok. Konprann? Ok. E bon, pou kòman sa te ye pou mwen, bon, dabò, lè m te enskri a, m potko menm gen okenn ide ditou de kisa m pral prezante. M pa t gen okenn ide. Sèlman m te vle fòk mwen pase yon mesaj Ok. atravè èv mwen an. E aprè ke m te fin, bon, pandan m di w m poko gen ide a, m fin gen kòb mwen nan men m, m al achte materyèl, se atravè sa ke m jwenn, m vin wè kisa m pral kreye. Ok. Ou konprann? E paske mwen, an grann pati, m fè transfòmasyon anpil nan pwodui m yo. E bon, lè m rive, m achte chapo, m achte twal, m achte spray, m achte yon pakèt bagay, tout sa k tonbe anba men m, depi m wè m ka fè yon bagay avè l, m achte yo. Epi bon, se lè m rive kounye a nan atelye m, epi m ap reyini yo, epi m ap di, bon, men kòman m pral fè sa, men kòman m pral fè sa. Epi ki vin bay nesans a wòb sa, men mesaj la te deja nan tèt mwen, m te di fòk mwen pase yon mesaj atravè kriz sosyopolitik ke peyi an ap travèse nan moman an, kote ke nou konnen kòman bandi anvayi peyi a, e kòman tou legliz vin antre nan bagay la kounye a, e sa ki te la depi lontan tou, enjistis, avèk, bon, lòt bagay ankò, men m te plis fokalize m sou kat sa yo, m te fè mesaj la pase sou tèt modèl ki te pote rad mwen an. M te vle fè an sòt ke Ayiti gen yon fado ke l ap pote. Fado, Chapo a. Egzakteman. E sa k fè m te met senbòl balans lan ki pa fin egal, ki reprezante enjistis lan. E m te mete yon zam tou ki te reprezante le banditisme. M te mete ti chèz la ki te reprezante le pouvoir. M kapab di ki se premye pwoblèm peyi a, ke tout moun ap goumen pou chita sou ti chèz la. Answit, se relijyon an. Bon, m pa pral di legliz non, m di relijyon an swa. Wi, wi. Vwala. M te reprezante l pa yon krisifiks. Se sa. Epi, erezman, mesaj la te pase. Anpil moun te, bon, te felisite m pou sa. Epi, m te rive genyen premyè plas la. Wi. Bon. Èske yo bay, a vrè di, m pa vrèman okouran de konkou a, donk kisa ki te kle konkou a, kòmsi kisa ki te pri pou konkou a? Bon, e lè yo anonse konkou an, premyèman, yo te di y ap pran de ganyan sèlman. Premye ganyan an, li menm, li t ap gen yon pri de 450 000 goud. Dezyèm nan t ap gen yon pri 200 000 goud. Answit, apre ke konkou an li menm li te vin fini, yo te anonse ke y ap rive pran senk ganyan olye de de. Swa sou demann piblik lan, yo te twouve ke gen lòt moun ki omwen merite yon pri kèlkonk, epi bon, yo te chwazi twa lòt ankò. E mwen te premye ganyan an, jan m sot di w lan. Bon, m te resevwa pri yo te pwomèt lan, efektivman. Sa te vin fè m te oblije ale Pòtoprens pou sa. Bon, m te ale, m fè 3 jou sèlman. Epi, bon. E sou kont yo oubyen sou kont ou? Sou kont ou? Bon, sou frè pa m. Ok. Men sèlman yo te akeyi m nan brasri a. Yo te fè kèk vizit avèk mwen. Lòt ganyan yo tou te la. Yo te fè vizit anndan an, bay lòt ti kado, tou sa. Fè priz de foto. Prezante nou staff lan, tou sa. Yo pa t bay kès prestij? Non. Ok, donk èske domèn atizana, domèn kouti a te toujou enterese w? Wi. Men a yon moman m te yon ti jan dewoute. Se kòmsi m te bliye si sa te nan mwen. Jan m di w lan, e m sonje lè m timoun, m te konn fè rad alamen, men se pou yon sè m li te chaje poupe. Donk se mwen ki pou fè rad pou yo. M konn fè rad yo sou poupe yo, men yo koud sou yo, sa vle di pa ka soti ankò. Yo pa ka soti. Men jis kounye a m raple m ke m ap di kòman m te konn fè fè yo, paske m pa t gen moun lakay mwen k konn koud. M pa t janm kòmsi grandi bò kote moun ap koud. Men sepandan m te konn fè yo. Lè m fini, bon, tout pandan m lekòl, bagay konsa pa nan tèt mwen ankò, afè pou lè m fini pou m ta va al nan kouti oubyen atizana menm. Bagay konsa pa nan tèt mwen. Sitou w konnen kòman lekòl ye, yo pa vrèman oryante w vre nan sa ki nan ou egzakteman, vwala. Epi lè m fini, m al nan syans enfòmatik, sa pa mache, m bay vag byen bonè. E bon, se aprè, m vin gen yon zanmi m ki li menm li konn koud. Epi la, m toujou ap al lakay li, m ap gade kòman l ap travay. M redekouvri lanmou ke m te genyen pou kouti a ankò. Epi san ezite, m di bon, m pral nan yon lekòl haute couture aprè plizyè tantativ nan lòt metye. Epi malerezman, m fin enskri au bout d'une semaine, e peyi lòk vin met pye, se te premyè fwa sa te vini. Mo sa tou te vini nan peyi a. Epi aprè yon semèn, tout bagay kanpe, lekòl fèmen, tout bagay kanpe nèt. Epi bon, m ba sa vag, m di bon, m ap kontinye, m ap aprann tèt mwen. Dayè, m te deja gen tout materyèl mwen la. Men kòman mwen rive la jodi a. Ok, donk, èske se kòmsi depi lè sa ou di ke w ap prale nan kouti avèk atizana e ke se ladan l w ap rete? Kòmsi kòman pwòch ou, paran w te reyaji fas a sa? Bon, gon pwovèb ki di, l'appétit vient en mangeant. Mwen, une fois ke m te gentan antre nan kouti a, li vin tounen yon pasyon. Se kòmsi m pa wè lòt bagay ankò ke m renmen. M renmen ke li menm. Konsènan paran m, bon, se kite m di w ke mwen òfelen de père et de mère. Mwen grandi avèk grann mwen epi matant mwen yo. Men yo menm yo pa de moun ki vrèman egzijan nan kòmsi nan oryante moun, di w fè sa, fè sa, di w fè sa, fè sa. Fò doktè, fò avoka. Egzakteman. Men m konnen si manman m te la, li menm li te toujou konn gon bagay enjenyè nan tèt li, bagay sa yo. E bon, mwen menm, une fois ke m te di men kisa m ap fè, men kisa m ap fè, se vre ke yo pa te kouri di, ebyen ok, bagay, men yo pa te non pli di m non, pa fè sa. Konprann? Bon, yo te ka toujou vle yo gen yon medsen, yo te ka toujou vle yo gen, paske ou konnen kòman moun yo wè yon toutirye an Ayiti. Yo pa menm rele w designer, yo pa menm rele w stylist. Yo di w bòs tayè, koutirye. Menm jan yo rele w la gentan fè w ou santi w rabese, ou konprann? Ebyen vwala, se konsa, afòs ke m te gentan jwenn sipò yo, menm pou m te kapab ouvri atelye m, bon, se yonn nan tati m yo ki te ede m, tou sa. Donk, m te jwenn sipò yo a 100%. M te di, bon, si moun ki te pou swa rejte m, yo pa rejte m, bon, kisa k ka ban m obstak ankò? Se pa okenn lòt moun ankò. Ke ou menm. Vwala. Ok, donk, avan kòmsi m antre pi lwen, n ap sòti epizòd la pou jounen mondyal atizay. Donk, m ta renmen w di m kisa atizay ye pou ou? Kòmsi kòman ou t ap defini atizay? Bon, m kapab di atizay la li menm se mwayen dekspresyon m nan tout sa ke m santi, tout sa ke m ap viv. Bon, m pa konnen si w konn swiv kreyasyon m yo, m toujou gen yon bagay ki pase nan yo, w ap wè ki sòti de lòdinè. Bon, m kapab di se menm kote rebèl sa m kapab di, paske mwen menm m son elve pa mwa menm nan domèn nan, paske m pa aprann li. Se pa moun ki te montre m fè sa, montre m fè sa. Konprann? Donk, ou pa gade videyo, ou pa li liv nan domèn nan tou? Bon, m konn wè videyo, paske m swiv anpil bagay sa yo sou rezo sosyo. Sa vle di, si m di w m pa konn wè, se manti m fè. Men m toujou rete fidèl a mwen menm. Konprann? M ka toujou enspire de sa yon lòt moun ap kreye, sa li, bon, sa tout moun kapab fè l. Men m toujou rete fidèl a mwen. Sa vle di, sa lide m di m fè a, se li menm m ap fè. Konprann? Sa, se sa ki fè ar la pou mwen, se mwayen ekspresyon pa m li ye. Tout sa m vle fè pase, m ap fè pase l ladan l. Ou konprann? Bon, m panse ke li konsa tou pou anpil lòt atis. E pafwa ou fè yon emosyon pase nan yon pwodui, ou pa menm rann kont. Depandamman de jan ke w santi w pandan w ap kreye bagay lan, emosyon an ka pase ladan l ou pa menm rann kont. Ou ka fè yon bagay ou pa menm rann kont. Yon lòt moun ki gen zye pou l wè sa w fè a, l ap gentan wè ke men kòman w te santi w lè w t ap kreye tèl bagay. Ou konprann? Donk, m kapab di se sa atizay la li menm li reprezante pou mwen. E an grann pati pou tout lòt atis tou. Ok. Donk se fason pou kapab eksprime sa w santi, fason pou ka eksprime sa ki anndan w. Egzakteman. E kòman sa ye pou ou, nan kòmansman ou te pale nou de atelye ke w genyen, donk m ta renmen konnen kòman sa ye pou ou pou evolye nan branch sa an Ayiti. Bon, pou m klè avè w, li pa osi fasil. Men gen, bon, m kapab di, premyèman, m sitiye m nan yon vil ki yon ti jan avantaje pou mwen. Paske m konsidere Okap kòm yon teren neutre. Gen anpil bagay ou pa jwenn Okap. Donk, lè w jwenn opòtinite pou w fè yo, li vin nan avantaj ou. Paske pa vrèman gen anpil dizaynè Okap vre. Gen anpil koutirye, gen anpil bòs tayè. Men kòmsi moun ki travay kòmsi nan yon fason ki diferan de ansyen yo, ou pa vrèman jwenn sa vre. Ou konprann? Wi. Sa vle di mwen menm m kapab di ke m vini yon fason ki inovan nan vil lan. Sa vle di fason ke m, pwodui ke m kreye yo, anpil moun toujou di bon yo pa abitye wè stil bagay sa yo. Tankou mwen menm, si m gen yon fashion show ke m ap fè la, teni yo, gen moun ki p ap vle mete yo. Ok. Tankou yo ka di, ah, sa se bagay moun fou, oubyen yo ka di, oh, mezanmi, se two denude, tout sa. Mwen menm, se konsa ke m wè l. Ok. E poutan, se sa ki vin atire moun plis sou mwen. Pandan ke gen moun ki ka twouve l pa bon, se sa ki atire plis moun sou mwen, etranje tou. E anpil jèn tou, ou konnen jèn yo tou yon ti jan rebèl, yo renmen gen bagay yo fè pou moun ap di, oh, mezanmi, gad sa l mete sou li, bagay. Donk, sa vrèman jwe an favè pa m. Egzakteman. Sa vrèman jwe an favè m. Ok. Ou konprann? E, eskize, wi, ki sèvis nou ofri nan atelye a? Bon, m p ap di nou ki sèvis mwen ofri. Oh, padon. Donk se ou sèl ki nan atelye a. Wi, jiska mentnan, se mwen menm sèl ki fè tout bagay nan atelye a, ni nan kouti la, ni nan atizana, se mwen menm. Ok. Alò mwen, bon, kòm m deja di w, kouti e atizana, sa vle di mwen travay sur mesure, mwen travay sou pwòp kreyasyon pa m. Menm jan tou pou atizana a, mwen travay kòmsi selon demand kliyan yo. Paske m pli, bon, kite m di w tou mwen se vodouyizan. Ok. Sa vle di nan domèn atizana mwen enspire m anpil de vodou a. Li se yon atou pou mwen tou, li nan avantaj mwen tou, paske ou ka wè anpil atizan gen yon level ke w wè yo pa janm ka rive pran vre. Se bon, m kapab di se fason ke yo chwazi jere kliyantèl la. Ok. Paske mwen m vize vodou a, li trè komèsyal. Wi, nan moman, sitou, wè moun yo ap fè retou nan rasin, nan kilti, bagay sa yo. Li trè komèsyal aktyèlman. Se sa k fè ou kapab wè mwen, kòman mo an di ankò? Ou ka wè m kreye de lanp tèt gridap. Wi. Atravè lanp sa yo, mwen kòmsi dedye chak a yon espri diferan. Alò ke ou te wè a yon sèten moman, gen anpil moun ki pa t itilize tèt gridap ankò. Menm machann nan lari yo pa itilize tèt gridap ankò. Se yon seri de flach yo met nan tèt yo oubyen kounye a mwen menm, mwen vini avèk lòt tèt gridap yo mwen menm. Mwen dedye yo chak a yon espri kèlkonk e m chwazi espri ki pi komen yo. Lè konsa m jwenn anpil moun ap fè kòmand tout tan. Depi m fè yo, bon, m ka pandan m ap fè yo a menm, yo gentan mande m yo, yo gentan fini. M pa menm gentan ekspoze yo menm. Sa vle di, mwen, jan m di w la, anpil atizan ki gen seri de eksplwa ke yo pa fè, se jan yo jere kliyantèl la. Epi gen sitou nan yo ki ap kreye de pwodui ki pa ase pratik. Ok. Tankou Ayiti pa vrèman vann kòmsi bagay objè dekoratif. Yo pa vrèman vann vre. Moun nan plis renmen lè l achte yon bagay, li ka mete l, li ka sòti avè l, tankou m fè djakout. Anpil moun, w ap wè anpil moun yo mete djakout yo. Men moun nan pi vit achte yon djakout ke l achte yon senp ti bagay, ok, tankou jan w wè sa la ki sot sou tab lan la, ki ekri Media Jenès la. Moun yo pa vrèman achte yo ankò. Objè dekoratif yo, konprann? Moun yo pa vrèman achte yo ankò. Donk yo plis achte bagay yo ka pote, yo ka mache avè yo. Ok. E kòman sa ye nan pati rantabilize? Paske rantabilite. Paske m sonje ke lè m ap pale de art epi Ayiti, donk gen moun ki te di pou m te kapab poze envite m ap genyen an, kòman sa ye pou li kapab fè lajan nan domèn nan e èske li viv de sa san pwoblèm? Wi, li rantab. Mwen viv de li. Jan m di w la ankò, fòk ou kapab jere kliyantèl ou. Ou konprann? Mwen menm m gen yon piblik sib. Ou kapab wè m, jan m di w sot di talè a, m gen plis mannequin ki kliyan m. Ok. Ou konprann? Se atravè sa ke m kreye yo. W ap plis jwenn mannequin yo vin sou mwen tout tan, tout tan. Depi yo gen defile, yo pral ladann, yo gen seri de bagay, se mwen y ap chwazi pou abiye yo. Se an fonksyon de sa ke m kreye yo. M deja gen yon piblik ke m sible. N'empêche que tou m gen lòt moun ki kapab vin ban m fè lòt bagay pou yo, des travaux sur mesure. Men, jan m di w la, piblik sib la li menm, li toujou la. M viv de li sèlman. Bon, m kapab di, pafwa konn gen, ou konnen tout bagay gen moman pa yo. Viv de li a vle di ke kòmsi li ede w peye lwaye, li ede w ba w manje, li ede w abiye, ede w jere atelye a tou, tout bagay. Wi, tout bagay nèt. Paske, ou konprann, an Ayiti, depi yon moun wè w ap fè yon bagay, si l te konn ba w sa, swa l pa ba w li ankò menm oubyen li redui ladan l. Wi. Ou konprann? Sa vle di m pa gen lòt èd ke m resevwa de lòt moun ke tèt pa m. Ok. Yo wè w ap fè, donk ou pa bezwen ankò. Egzakteman. E kòman sa ye, m ka di, pou pati nan piblik? Kòmsi kòman ou sot pale de piblik sib, donk kòman ou wè, m te pale avè w tou de antouraj ou, donk kounye a m ta renmen pale yon ti jan pi laj, nan sans kòman kliyantèl la ye, kòman ou wè ke moun yo e resevwa sa w ap fè a, sitou ou pale avè m de pati vodou a, ke w mete ladan l, etsetera. Donk, kòman ou wè yo, sa rive sou yo? Bon. Dabò, si n ta va wè atelye m, n ap wè l sanble yon badji. Ok. Fò n ay vizite atelye a nan de jou. Sa vin fè gen moun, lè yo vini, yo toujou di, wow, yo santi yo yon jan lè yo vini. Kòmsi gen yon enèji ki rive sou yo, ke yo ka pran l swa byen, swa mal, depandaman de moun nan. Ou konprann? Gen moun ki konn vini nan atelye m, yo di, ah, mezanmi, m p ap vin la ankò. Oubyen si m di, oh, m ap vini, ban m al achte yon bagay anba, paske se aletaj li ye, yo p ap rete. Ok. Y ap pito desann avè m. Ou konprann? Sa vin fè, bon, gen moun ki ka pa chwazi achte pwodui pa m yo paske m se vodouyizan, yo menm yo kapab kretyen, mwen m pa kont yo. Wi. Sepandan, mwen menm mwen fè kretyen pote pwodui m yo. Ok. Atravè jan ke m kreye yo. Paske mwen m konsidere vodou a li menm gen anpil bagay ke n ap itilize, se nan vodou a yo soti. Anpil mo ke n ap di, se nan vodou a yo soti san ke nou pa menm rann kont. Sa vin fè, gen moun nan li achte djakout yo nan men m tou sa, li se kretyen men li pa t konnen ke djakout la li menm li gen yon espri ki deja dedye a li. Ou konprann? Sepandan li achte l kanmenm, li mete l. M gen enpresyon si l te konnen, l pa t ap achte l. Wi. Ou konprann? Sa vin fè piblik mwen an li menm li yon ti jan varye. Sa vle di moun k ap travay sur mesure yo sitou, yo menm yo vin ban m fè yon bagay jan yo vle la, m ap ba yo l konsa. Ok, donk pa egzanp, m ka prale nan yon maryaj oubyen nan yon lantèman epi m ba w fè yon wòb pou mwen. Egzakteman. Men si moun nan li just parèt li wè m gentan kreye yon bagay, l ap wè l gen yon aspè ki pa twò ale nan sans li, li ka pa chwazi achte l, ou konprann? Mwen travay pou tout tip de moun. Ou konprann? E kounye a, m ta renmen pale de pwosesis kreyasyon an. Kòmsi, kòman sa ye lè w pral kreye yon bagay? Pa nan sans kòmsi sur mesure la non, lè ke se ou menm ki vle fè yon bagay ki pral fè l. Bon, dabitid, M gen yon, èske se yon kalite oubyen yon defo? Ban m di l yon defo. Paske m kapab fin kreye yon pwodui, m pa janm kreye l ankò. Ok. M ka fin kreye yon kategori de bagay. M pa panse sa fo, yon defo pou sa non. Ou jis gen yon pyès inik. Kòmsi moun nan genyen, se sèl li genyen. Tankou m sonje, m te gen seri de chapo ke m te fè, m te transfòme chapo yo, m te fè l avèk mouchwa. Li tou gen chapo devan epi dèyè a li an mouchwa. M pa janm kreye pwodui sa ankò, malgre tout stòk la te fini, m pa janm kreye l ankò. Mwen menm m gen, m enspire m de tout bagay ki antoure m, tout bagay nèt. M ka gade sa la, m gentan anvi fè yon rad nan stil sa la. Ok. Ou konprann? M enspire m de tout bagay nèt pou m kreye. Se sa ki vin fè m renmen transfòme. E sa vin fè tou m gen anpil pwodui ki inik. E dan le sans ke lè m ap achte materyèl pou m travay, m pa ale nan kòmsi nan magazen. M manke renmen sa yo ki nan magazen, m twouve yo manke ale avèk mwen menm. Sa fè m plis renmen ale nan pèpè a. Gen yon seri de bagay ke m ap jwenn ki plis ale nan sans mwen. Ou konprann? Wi. Tankou gen yon seri de materyèl w ap jwenn nan bagay nèf yo, yo parèt, a, m pa wè kòman m te ka di sa non. Yo pa, m pa, yo pa, yo manke orijinal. Ok. M pa renmen jan yo, egzakteman. Se sa k fè, menm pou m te pwodui rad ke m te kreye nan konkou la, se nan pèpè m t ale. Sèlman m kapab di m achte lòt matyè premyè nan pwodui lokal, tankou chapo yo, tout sa. Ok. M twouve sa yo pi orijinal olye m al achte yon lòt bagay ki m ap pral debale, tout sa. M pa renmen l. Ok. E ou di n ke w ap viv Okap, donk w ap viv ann Ayiti, e nou konnen ke aktyèlman gen plizyè, n ap pase plizyè peryòd kriz. Donk, m ta renmen konnen kòman sa ye pou ou nan peryòd kriz yo. Donk, kòman ou viv yo, kòman ou reyisi kreye nan yo. Si toutfwa ou reyisi kreye nan yo. Nòmalman, lè peyi a an kriz, se nou tout nou an kriz. Wi. Bon, m kapab di pou peryòd kovid 19 la sitou, a, li te yon moman ki te vrèman di pou mwen. Erezman ke m te gen kèk ti ekonomi, ke m te rive viv ansanm avèk yo, paske m pa t gen kòmand ditou. Imajine w, lè n te an kriz la, pa t gen aktivite, e travay mwen plis mache avèk aktivite. Wi, donk moun yo pa pral okenn kote, yo pa bezwen fè rad. Moun yo pa pral okenn kote, pa gen gradyasyon, pa gen maryaj, pa gen anyen ditou. Se sèlman antèman, bagay sa yo, men. Yo pa abiye pou bèl. Egzakteman. Kouri ale, kouri tounen. Moun nan ka pi vit chèche yon rad li te gen deja, li just mete l olye l al nan bal fè rad. Sitou moman an, se moman kriz, pa gen rantre vrèman. Vwala. Ou konprann? Donk, se te sèlman de ti ekonomi ke m te genyen, epi pataj anndan kay la avèk lòt moun ki te deja la. Se sa ke l te ye, men m te rive kreye kanmenm avèk materyèl ke m te deja genyen, paske ou konnen fòk ou chèche yon pastan. Sa vle di m ka chita, m di, a bon, ban m fè sa, ban m fè sa, ban m fè sa. M fè yo met la, men se pa kòmsi m te gen kòmand vre, se pa kòmsi m te gen moun ki te achte vrèman. Ok. Anyen ditou. Donk, n ap mete aksan sou pati ke Daly di ke l te gen ekonomi ki ede l kenbe. Donk, e nou toujou nan menm pati rantabilize a. Donk, ou fè yon, kòmsi ou gen yon politik ki pèmèt ou pa depanse tout lajan w, men ou kite yon pati pou lè bagay yo pa woz. Wi, se sa. E èske sa rive w deja pou pandan peryòd kriz sa yo ou santi ou depresif oubyen anvi bay vag? Oh wi. La ankò, sitou moman kovid 19 la ankò. Ki te, bon, lè m ap tande jan moun ap mouri, m di bon m dèyè. Ya, paske li te vrèman, vrèman di pou mwen. Lè m ap gade, lè m, bon, sitou m gen yon matant mwen ki Etazini, lè l ap eksplike m kòman bagay yo ye, m di, mezanmi, imajine w si gran peyi kote moun yo gen lopital, yo gen swen, yo gen tout bagay, li konsa, e si bagay sa li menm li ta ateri nan peyi pa m, ki pa gen anyen ditou pou moun viv, se kòmsi nou dòmi, nou leve, nou kapab di se yon gras lanati fè nou. Ou konprann? M ap di, si bagay sa a ta ateri nan peyi m, kòman nou pral viv li? Ou konprann? Sa se te pi gwo strès mwen li te ye chak jou. Chak jou m leve, se sa k nan tèt mwen. M ap di, mezanmi, fè bagay sa pa vini jan ke m tande li ye nan lòt peyi. Ou konprann? M panse anpil moun se konsa yo te panse tou, paske nou wè ke nou pa t prè pou yon bagay konsa. Ou konprann? Wi. E èske sa poko janm rive w pou kòmsi anvi bay atizana a avèk kouti a vag pou ou, pa egzanp, retounen nan enfòmatik la pou ou rekonvèti w nan lòt bagay? Non, m poko gen anvi sa. Sepandan, m toujou gen lide fè yon lòt bagay anplis. Paske pafwa travay mwen vrèman, vrèman fatigan. Ou konprann? Tankou m konn fè jounen chita, pa janm kanpe. Sitou ou sèl ou pa gen èd. Egzakteman. Travay mwen vrèman fatigan. Pafwa m di bon, m anvi fè yon lòt bagay anplis pou m gen yon lòt rantre. Pafwa m ka di bon, m pa anvi travay semèn sa nan domèn atis, m ap bay kò m repo. Ou konprann? Ok. Men se pa ke m anvi bay li vag. Ou konprann? Ok. Mèsi anpil, Daly. Nou prèske fini. Kounye a nou pral rive nan dènye pati a, ki se pati konsèy. Donk, m ta renmen ou di ki konsèy ou panse ou t ap bay yon moun ki ta renmen evolye nan menm branch avè w. Bon, konsèy ke m ap bay yon moun, bon, jèn sitou parèy mwen, se depi ou gen, bon, m pa pral rete fokis sou atizay la sèlman non, depi ou gen yon bagay ou renmen, fè l. Depi se yon bagay pozitif li ye, fè l. Mwen menm, m kapab di, lefè ke m ap fè sa ke m renmen an, li se yon viktwa pou mwen. Menm si m pa, menm si m pa vwayaje avè l, menm si m pa milyonè avè l, m konsidere l kòm yon viktwa paske m alèz nan sa ke m ap fè a. E m pa janm konsidere ke m redi ladan l. Paske m alèz, sa se li m renmen. Epi m pa gen moun k ap kòmande m, k ap di m, men al fè sa, al fè sa, ou revoke tou sa. M ap travay ak tèt pa m, m ap fè yon bagay ke m renmen, m nan domèn mwen, m nan mond mwen, m nan bil mwen. Donk, se yon viktwa li ye pou mwen. Donk, m kapab di tout jèn parèy mwen, depi w gen yon bagay ke w renmen, depi l pozitif, li ka ofri sosyete a yon bagay, li ka pote yon chanjman, pa ezite fè l, pa teni kont de sa moun ka di. Si se yon ti metye, dayè pa gen ti metye. Sa moun nan kapab konsidere kòm piti a, se li menm ki kapab fè grandè tout yon peyi. Ou konprann? Donk, se konsèy pa m li ye, pa dekouraje, fè sa ke w renmen an, epi fokis. Ok. Talè ou sot ap pale de pati kòmsi travay ak moun nan. Nou konnen ke moun ki nan domèn sa, e bon, m p ap di sèlman an Ayiti, paske plizyè kote, kòmsi yo gen move repitasyon. Moun kòmsi ki nan domèn kouti pou travay, yo di w, bòs yo bay pwoblèm lè pou yo remèt rad yo, yo nan fò ou mache anpil, gen de lè se chita pou vin chita ke moun nan pou remèt ou travay la. Donk, ou menm kòman sa ye? Bon. A prale sensè, sensè, sensè. Èske w konn ba moun yo pwoblèm lè w gen pou remèt yo rad yo? Wi, m ap sensè. Anfèt, lefè ke m pa vrèman travay pou tout, tout kouch moun, sètadi ou p ap vrèman wè m ap fè inifòm, bagay sa yo, sa vin fè ke m pa vrèman genyen ka sa yo ki repete. Men se pa ke m pa konn genyen yo, paske pafwa, mwen menm, m plis travay avèk elektrisite, ou konn kòman koze elektrisite a isi a. Sa vle di m kapab fin gen yon kòmand la epi m poko ka reponn a delè ke m te bay la. Sa swa m pa jwenn gaz, swa jeneratris mwen ap bay pwoblèm. Donk se de enprevi ke yo ye. La m pral oblije bay moun nan yon pawòl. Si l te vini, m ap oblije di, a, men sa k pase. Moun nan ka pa kwè nan sa ke w di l lan, men mwen m ka sensè avè l. Epi pafwa tou, fatig konn fè m tèlman pa ka travay, m konn leve m ap gade machin nan la, m pa anvi manyen l. M rete, m kouche, m di, a bon, m a gentan fè l. Epi nan m a gentan, gentan rete yon lòt jou. Epi vwala sa konn rive. M konn vin bay moun yo ti manti. Men se pa de ka ki vrèman repete, repete, ou konprann? Ok. Donk, kounye a, dènye pati, dènye kesyon ki se ki konsèy ou panse ou t ap bay yon moun ki anvi bay vag, ki nan domèn atizay la, epi ki swa akoz de antouraj li, swa kòmsi fason ke li wè sa ye pou l kapab rantre lajan ladan l, li anvi bay vag? Bon, gen plizyè rezon ki ka fè yon moun ka chwazi bay vag a yon domèn, men m ret kwè ke si ou te gentan devlope yon lanmou pou li, lanmou an li menm l ap toujou la. Donk, si se yon teknik ou te konn anplwaye ki pa rantab, eseye anplwaye yon lòt. Men, afè kòmsi antouraj ki pa vrèman apresye sa ke w ap fè a, ki pral fè w dekouraje pou bay vag la, m ret kwè ke sa li se yon, kòman m ka di sa? La li se ou menm k ap met tèt ou nan pwoblèm, paske moun yo pa gen anyen ou pral ofri w vrèman ke pale. Donk, fè sa ke w ap fè a, pa kite se moun k ap di l pa bon, se ou k pou wè l pa bon. Ok. Une fwa ke w ap fè l, ou wè ou ka fè l, sitou si w ap fè bagay la ou fè l byen. Donk, ou pa ka ap tande se moun ki pa renmen domèn sa pou ou ki pral fè ke ou dekouraje pou ba l vag. Ou konprann? Jan m di w lan, si se yon teknik ke w ap anplwaye ki pa vrèman bon, ou kapab chanje teknik. Dayè, se art li ye. Art la, ou lib. Ou lib pou fè tout bagay. Si ou te konn fè sa konsa, ou wè ke li pa vann, fè l yon lòt fason. Ou konprann? Byen ke w ap fè tèt ou plezi, se vre, men si w ap viv de domèn, donk fòk ou fè kliyantèl la plezi tou. Ou konprann? Mèsi anpil, Daly, paske ou te pran tan pou nou te kapab pale de sa jodi a. M pa konn si gon dènye bagay ou ta renmen di anvan nou fini. Bon, m pa gen anyen m ap di ke remèsye nou e si nou ta anvi wè plis de sa mwen kreye, n ap wè m sou Instagram avèk Facebook sou non Dali Art ki se non atelye pa m. Men non pa m se Greffe Dali Cola. Men m plis travay sou non Dali Art la, m plis koni sou non Dali. Donk n ap wè m sou Instagram, Facebook, epi TikTok tou. N ap wè tout sa mwen kreye. Ou danse nan TikTok yo? Ou pa danse nan TikTok? Ah non. Bon, m pa menm renmen fè foto menm. Se yon bagay m fè fasil. Ankò yon fwa, mèsi paske nou te akeyi. Mèsi a ou menm ki te reponn a envitasyon an tou. E fò m di nou se premye fwa m rankontre Dali pandan n ap fè epizòd la, sa ki se yon premye fwa pou mwen. Epizòd nou jodi a rive posib gras a sponsò nou, ki se Jouv. Jouv se yon antrepriz grafik epi ki nan domèn multimedia marketing tou, ki ofri plizyè sèvis nan zafè enpresyon, graphic design, fotografi e serigrafi, donk enpresyon sou mayo, enpresyon sou kepi, enpresyon sou nenpòt tisi. E pou nou kapab rantre an kontak avèk Jouv, nou kapab kontakte yo sou 41 55 60 76. Nou kapab kontakte Jouv nan 41 55 60 76. Avèk nou, se te Vaïne Agnès Jean Bernard. Se te yon plezi pou m te la avè nou. Bye bye!